Zanmi entènot ki branche n toupatou sou latè, bonjou, bonswa pou nou tout. Jodi a, nou te an dirèk depi kapital peyi a, kote nou te chita pale ansanm avèk jèn sa yo ki ap ranje telefòn sèlfi, repare e dekòde. Kote jèn sa yo estime ke yo renmen travay ke y ap fè a, yo satisfè, sèlman yo ta renmen Leta ayisyen ba yo plis ankadreman, sitou sou le plan sékiritè. Mwen envite nou swiv ansanm avè m repòtaj sila. Sa w ap fè la, di nou non. Bon, sa se yon ekran m ap chanje nan iPhone. Yon iPhone 5. Yon kliyan ban m chanje yon ekran ladan l, se m ap just retire sa k te nan ekran orijinal la pou m mete nan ekran ki nèf la, ke m fèk achte pou m ka chanje. Se telefòn ou ranje anba lavil la? Wi, nou ranje telefòn, nou vann telefòn. Nou fè telefòn tou. Wi, nou ranje telefòn, nou vann telefòn, nou achte telefòn. Nou fè tout bagay sèvis, n ap bay kliyantèl la sèvis. Lè polis pase, yo ba nou bal, yo tire nou. Polis kafeterya. Ou mèt di tout sa w vle di, ou mèt pale. Nou di tout sa nou fè de telefòn. Jan w tande konfrè a pale a tou. An, sa konn rive ke nou viktim la? Oh, nou viktim nan tout sans. Nou viktim nan vòlè, lè vòlè pase. Vòlè konn rale zam nou. Polis ap pase ba nou bal. Nou viktim nan. Y ap tire nou, nou pa gen jistis. Di nou, metye sa, èske se aprann ou aprann li? Ba nou yon ti detay. Bon, mwen m pa konn pou lòt nèg yo, paske yo konnen. Men menm mwen te pran 2 seminè pou li, youn ki te fèt nan Konatel. Youn ki te fèt nan Konatel avèk youn ki te fèt nan Sant Pilòt. Èske w konprann? Sa vle di, men menm mwen te gen yon ide de metye a, men ou konnen depi ou pran metye a, ou aprann li lontan, ou dwe ap update tanzantan. Sa vle di, lè nouvo telefòn yo vini, nou toujou ap update nou sou entènèt, ou konprann, pou n konn kijan pou n sèvi avè yo. Se sa mwen di w. Ou fyè de metye sa ke w ap fè a? Wi, m fyè de li paske li ban m kòb, li fè m fè jan w te ka panse lontan. Men m panse gen nèg k ap fè metye sa ki pa pè nenpòt djòb non, ki p ap pran nenpòt djòb nan men nenpòt moun non. Ah bon? Wi. Moun ta frekan pou di nou kanpe nan kès labank pou li. Jan w wè moun labank yo konn pran pòz zuzu yo, bagay. Byen fre, tout a vès. Yon moun e frekan pou ta frekan. Sal rat. Sal rat. Fè makiyaj la se Gen de polisye konn fistre de nou, m p ap ba nou manti. Gen de polisye ki konn wè jan n ap fè kòb la. Yo fistre sa ke lè yo pase yo pa tou bal. Yo di e vòlè nou ye. Di nou, se avèk djòb sa ke w ap fè, metye sa ke w ap fè la ou okipe, ou gen yon fwaye? Ba nou yon ti eksplikasyon. Jan w wè nou ye la, pifò nan nou gen fwaye. Se avè l nou fè tout bagay. E gen nan nou la tou, gen dwa san w pa panse, ki vwayaje akoz de metye sa, ki pa menm ret lòt bò a menm. K al achte bagay pou yo vin vann. Laptop, kèlke zouti elektwonik sou yon tab ki pa two gran, ki gen kèk telefòn ki pa bon sou li, se tablo aktivite anpil jèn k ap evolye nan sant vil kapital la, ki adone yo nan repare telefòn. Yon aktivite ki, daprè sa yo eksplike, mete lajan nan pòch yo epi pèmèt yo bay lakay yo manje kòmsadwa. Se sa, ou konnen anba lavil la se yon zòn ke se la ke nou degaje nou, se yon mache enfòmèl. E imaj sa a ou pral wè la, se zanmi nou ke ki rankontre nou la epi misye te tonbe anba bal lapolis. E se byen malere. Kilè sa te fèt? Se te 21 oktòb. Epi bon, sa te byen fè ke nou mal. Kisa li te konn fè anba lavil la? Li te konn dekòde telefòn. E misye se yon etidyan inivèsite Kiskeya osi. Epi, se sa. Di nou, èske se telefòn ou ranje? Mwen menm, mwen ranje telefòn, mwen dekòde telefòn. Avèk sa ou okipe, ou gen yon fanmi, kisa ou fè? Mwen menm, mwen gen mennaj mwen, e avèk ke m okipe m. Mwen gen pitit mwen tou, e avèk ke m bay manje tout sa. Epi nou degaje nou, nou peye kay, nou okipe fanmi nou, tout sa. Nou pa jwenn yon lòt mwayen ke pou nou ta jwenn yon kay, nou pa pou nou fèmen, pou nou fè biznis la pi byen? Ba nou plis detay. M ka konprann sa. E menm jan w ap gade nou la, nou òganize nou anba lavil la. Detay ke m ka ba ou, e gen moun ki ta vle sòti nan enfòmèl la. Se konsa tou, gen tou yo plis angaje yo bò lari an, sou twotwa lan, pou yo kapab. Ou konnen an Ayiti, souvan lè ou evolye, ou toujou jwenn yon rayisans pou sa. Se sa k rann ke anpil nan nou, nou pa sòti la. Men si Leta òganize nou, m wè l ap kòrèk. Pou jèn sa yo ki gen konesans tou nan dekòde ak kòde telefòn, aktivite sa te ka pi enteresan si te gen yon Leta ki t ap akonpanye yo nan jwenn fòmasyon ki t ap pèmèt yo egzèse l pi byen. Depanaj mwen fè bò isi a menm. Bon wi mwen aprann metye a, se ladan, se avèl mwen degaje m bò lari an. Konprann? Bon pou m byen di w, se ansanm avèk yon nèg m te ye m te aprann metye a. Pou la rele rechaje bon ti solèy. Ti solèy la make sou li. Li klere tankou solèy. Lè l dechaje l ap gon 5 èdtan ap klere kay ou. Li yon ti chò malatya pou Ou gen madanm ak pitit? Non, mwen pa gen madanm ak pitit. Mwen gen mennaj. Poukisa w chwazi fè metye sa? Bon, pou itil tèt mwen. Pou itil mwen. Ou te al nan yon lekòl pwofesyonèl pou aprann li? Non, mwen pa t al nan lekòl pwofesyonèl. Mwen jis te ansanm avèk yon bòfrè m, pou li montre m metye a. Ou fyè pou travay avèk tèt ou? Wi, m fyè. Si w gen yon mesaj ou ta vle lanse bay jèn ki p ap travay yo, ki p ap fè anyen, se kisa l t ap ye kòm mesaj? Bon, mesaj m ta renmen lanse ba yo, se tou senpleman m ta swete yo fè menm jan avè m ki te chache yon moun tankou yon moun ki te gen konesans, ki te mete kò m anba l, pou m te ka jwenn yon fason pou m viv demen si Dye vle. M ta swete jèn menm jan avè m yo pou yo fè konsa tou, pa lage kò yo nan lari a pou fè sa k pa bon. Jenn sa yo ki fini lekòl depi kèk lane oblije lage kò yo nan aktivite repare telefòn epi fè kòd, yon aktivite yo estime ki bon pou yo. Sepandan, yo panse se pwoblèm sekirite a ki pou rezoud pou yo pi byen fonksyone. Menm jan avèk, ou konnen kòman aktivite yo ye pou jèn yo. Nou tout nou kreye yon mwayen pou nou kreye yon mwayen pou nou fè epi pou nou pa deranje lòt moun yo pa rapò a lòt moun ki nan lari an k ap di, ki nan, ki depi fwa se yon gouvènman ki monte pou yo kapab jwenn yon bagay pou yo fè. Nou menm menm nou kreye yon mwayen epi pou nou pa menm jan avèk moun sa yo. Aprann ou aprann metye sa, èske se aprann ou aprann? Bon, nou aprann li anba isi an avèk lòt moun ki gentan aprann li. Nou fyè pou nou travay a tèt nou, eksplike nou non. Wi, nou fyè pou nou travay a tèt nou paske si nou t al travay avèk yon moun pou jounen pou 200 goud oubyen 250 goud, m panse menm jan nou pa t ap ka rive viv avèk, rive viv avè l pa rapò avèk nou menm ki la nou pa bezwen travay avèk moun pou 200 goud, pou 250 goud pa jou. Ou gen fwaye, madanm, pitit? Wi, nou gen madanm, nou gen pitit. Se avèk metye sa? Avèk nou voye yo lekòl. Wi. Eksplike nou. Bon, avèk sa nou fè, nou seye ladan li jis pou nou ka voye pitit nou lekòl, pou nou ka peye kay nou tou. Di nou, èske si ou ta gen yon mesaj, èske ou gen yon mesaj ou ta vle voye bay jèn ki p ap travay, ki p ap fè anyen? Bon, sa nou te ka di jèn yo, nou ka di yo pou yo toujou kreye mwayen paske peyi an se pa, e pa li menm k ap rete konsa pou l ba nou, se nou menm pou ki kreye pwòp mwayen pa nou pou nou kapab viv. Paske menm jan gen lòt ki fè l, yo kreye mwayen pou yo pa nwi moun, konsa m panse yo menm yo kapab kreye pwòp mwayen pa yo pou yo rive viv nan sosyete a. N ap raple, depi plizyè deseni nan peyi Dayiti, pwoblèm sosyal ak ekonomik yo mete jenn fi ak jenn gason ki fini etid klasik yo osinon inivèsite nan gwo tèt chaje ekonomik, dapre anpil sitwayen ki pa t vle vwa yo anrejistre. Pwoblèm sosyal ak ekonomik sa yo pouse yo, anpil nan yo kite peyi a pou al debat lavi nan yon lòt peyi. Mèsi avèk nou tout ki t ap swiv repòtaj sila. Mwen envite nou swiv paj nou Paulin Production TV. Non pa m se te Destin Jeanty pou Paulin Production. Au revoir. yo ki ap ranje telefòn sèlfi, repare e dekòde. Kote jèn sa yo estime ke yo renmen travay ke y ap fè a, yo satisfè, sèlman yo ta renmen Leta ayisyen ba yo plis ankadreman, sitou sur le plan sécuritaire. Mwen envite nou swiv ansanm avè m repòtaj sila. Sa w ap fè la, di nou non. Bon, sa se yon ekran m ap chanje nan yon iPhone, yon iPhone 5. Yon kliyan ban m chanje yon ekran ladan l, se m ap just retire sa k te nan ekran orijinal la pou m mete nan ekran ki nèf la, ke m fèk achte pou cash. Se telefòn ou ranje anba lavil la? Wi, nou ranje telefòn, nou vann telefòn. Nou fè telefòn tou. Wi, nou ranje telefòn, nou vann telefòn, nou achte telefòn. Nou fè tout bagay sèvis, n ap bay kliyantèl la sèvis. Lè polis pase, yo ba nou bal, yo tire nou. Polis kafeterya. Ou mèt di tout sa w vle di, ou mèt pale. Nou di tout sa nou fè de telefòn. Jan w tande konfrè a pale a tou. An, sa konn rive ke nou viktim la? Oh, nou viktim nan tout sans. Nou viktim nan, nou viktim nan vòlè, lè vòlè pase. Vòlè konn rale zam nou. Polis ap pase ba nou bal. Nou viktim nan. Y ap tire nou, nou pa gen jistis. Di nou, metye sa, èske se aprann ou aprann li? Ba nou yon ti detay. Bon, mwen m pa konn pou lòt nèg yo, paske yo konnen. Men menm mwen te pran 2 seminè pou li, youn ki te fèt nan Konatel. Youn ki te fèt nan Konatel avèk youn ki te fèt nan sant pilòt. Èske ou konprann? Sa vle di men menm mwen te gen yon ide de metye a, men ou konnen depi ou pran metye a, ou aprann li lontan, ou dwe ap update tanzantan. Sa vle di lè nouvo telefòn yo vini, nou toujou ap update nou sou entènèt, ou konprann, pou nou konn kijan pou nou sèvi avè yo. Se sa mwen di w. Ou fyè de metye sa ke w ap fè a? Wi, m fyè de li paske li ban m kòb, li fè m fè jan w te ka panse lontan. Men m panse gen nèg k ap fè metye sa ki pa pè nenpòt djòb non, ki p ap pran nenpòt djòb nan men nenpòt moun non. Ah bon? Wi. Moun ta frekan pou di nou kanpe nan kès labank pou li. Jan w wè moun labank yo konn pran pòz zuzu yo, bagay. Gen fre, tout a vès. Yon moun e frekan pou ta frekan. Sal rat. Sal rat. Fè makiyaj la se Gen de polis ki konn fistre de nou, m p ap ba nou manti. Gen de polisye ki konn wè jan n ap fè kòb la. Yo fistre sa ke lè yo pase yo pa t bal. Yo di de vòlè nou ye. Di nou, se avèk djòb sa ke w ap fè, metye sa ke w ap fè la ou okipe, ou gen yon fwaye? Ba nou yon ti eksplikasyon. Jan w wè nou ye la, pifò nan nou gen fwaye. Se avè l nou fè tout bagay. E gen nan nou la tou, gen dwa san w pa panse, ki vwayaje akoz de metye sa, ki pa menm ret lòt bò a menm. Jenn sa yo ki fini lekòl depi kèk lane oblije lage kò yo nan aktivite repare telefòn epi fè kòd, yon aktivite yo estime ki bon pou yo. Sepandan, yo panse se pwoblèm sekirite a ki pou rezoud pou yo pi byen fonksyone. Menm jan avèk, menm jan avèk, ou konnen kòman aktivite yo ye pou jèn yo. Nou tout nou kreye yon mwayen pou nou, nou kreye yon mwayen pou nou fè epi pou nou pa deranje lòt moun yo pa rapò a lòt moun ki ap, ki nan lari an k ap di, ki nan, ki depi fò se yon gouvènman ki monte pou yo kapab jwenn yon bagay pou yo fè. Nou menm menm nou kreye yon mwayen epi pou nou pa menm jan avèk moun sa yo. Aprann nou aprann metye sa, èske se aprann nou aprann? Bon, nou aprann li anba isi an avèk lòt moun ki gentan aprann li. Nou fyè pou nou travay a tèt nou, eksplike nou non. Wi, nou fyè pou nou travay a tèt nou paske si nou t al travay avèk yon moun pou jounen pou 200 goud oubyen 250 goud, m panse menm jan nou pa t ap ka rive viv avèk, rive viv avè l pa rapò avèk nou menm ki la, nou pa bezwen travay avèk moun pou 200 goud, pou 250 goud pa jou. Ou gen fwaye, madanm, pitit? Wi, nou gen madanm, nou gen pitit. Se avèk metye sa? Avèk nou voye yo lekòl. Wi. Eksplike nou. Bon, avèk sa nou fè, nou seye ladan li jis pou nou ka voye pitit nou lekòl, pou nou ka peye kay nou tou. Di nou, èske si ou ta gen yon mesaj, ou ta, èske ou gen yon mesaj ou ta vle voye bay jèn ki p ap travay, ki p ap fè anyen? Bon, sa nou te ka di jèn yo, nou ka di yo pou yo toujou kreye mwayen paske peyi an se pa, e pa li menm k ap rete konsa pou l ba nou, se nou menm pou ki kreye pwòp mwayen pa nou pou n kapab viv. Paske menm jan gen lòt ki fè l, yo kreye mwayen pou yo pa nwi moun, konsa m panse yo menm yo kapab kreye pwòp mwayen pa yo pou yo rive viv nan sosyete a. N ap raple, depi plizyè deseni nan peyi Dayiti, pwoblèm sosyal ak ekonomik yo mete jèn fi ak jèn gason ki fini etid klasik yo osinon inivèsite nan gwo tèt chaje ekonomik, dapre anpil sitwayen ki pa t vle vwa yo anrejistre. Pwoblèm sosyal ak ekonomik sa yo pouse yo, anpil nan yo kite peyi a pou al debat lavi nan yon lòt peyi. Mèsi avèk nou tout ki t ap swiv repòtaj sila. Mwen envite nou swiv paj nou Paulin Production TV. Non pa m se te Destin Jeanty pou Paulin Production. Au revoir. Pou la rele rechaje vo ti solèy. Ti solèy la make sou li. Li klere tankou solèy. Lè l byen chaje, l ap pran 5 èdtan ap klere kay ou. Li yon ti chò, Ou gen madanm ak pitit? Non, mwen pa gen madanm ak pitit. Mwen gen mennaj. Poukisa w chwazi fè metye sa? Bon, pou itil tèt mwen. Pou itil mwen. Ou te al nan yon lekòl pwofesyonèl pou aprann li? Non, mwen pa t al nan lekòl pwofesyonèl. Mwen jis fè ansanm avèk yon bòfrè m, pou li montre m metye a. Ou fyè pou travay avèk tèt ou? Wi, m fyè. Si w gen yon mesaj ou ta vle lanse bay jèn ki p ap travay yo, ki p ap fè anyen, se kisa l t ap ye kòm mesaj? Bon, mesaj m ta renmen lanse ba yo, se tou senpleman m ta swete yo fè menm jan avè m ki te chache yon moun tankou, yon moun ki te gen konesans, pou te mete kò m anba l, pou m te ka jwenn yon fason pou m viv demen si Dye vle. M ta swete jèn menm jan avè m yo, pou yo fè konsa tou, pa lage kò yo nan lari a pou fè sa k pa bon. Jenn sa yo ki fini lekòl depi kèk lane oblije lage kò yo nan aktivite repare telefòn epi fè kòd, yon aktivite yo estime ki bon pou yo. Sepandan, yo panse se pwoblèm sekirite a ki pou rezoud pou yo pi byen fonksyone. Menm jan avèk, ou konnen kòman aktivite yo ye pou jèn yo. Nou tout nou kreye yon mwayen pou nou kreye yon mwayen pou nou fè epi pou nou pa deranje lòt moun yo pa rapò a lòt moun ki nan lari an k ap di, ki depi fò se yon gouvènman ki monte pou yo kapab jwenn yon bagay pou yo fè. Nou menm menm nou kreye yon mwayen epi pou nou pa menm jan avèk moun sa yo. Aprann nou aprann metye sa, èske se aprann nou aprann? Bon, nou aprann li anba isi an avèk lòt moun ki gentan aprann li. Nou fyè pou nou travay a tèt nou, eksplike nou non. Wi, nou fyè pou nou travay a tèt nou paske si nou t al travay avèk yon moun pou jounen pou 200 goud oubyen 250 goud, m panse menm jan nou pa t ap ka rive viv avèk, rive viv avè l pa rapò avèk nou menm ki la a, nou pa bezwen travay avèk moun pou 200 goud, pou 250 goud pa jou. Ou gen fwaye, madanm, pitit? Wi, nou gen madanm, nou gen pitit. Se avèk metye sa? Avèk nou voye yo lekòl. Wi. Eksplike nou. Bon, avèk sa nou fè, nou seye ladan li jis pou nou ka voye pitit nou lekòl, pou nou ka peye kay nou tou. Di nou, èske si ou ta gen yon mesaj, èske ou gen yon mesaj ou ta vle voye bay jèn ki p ap travay, ki p ap fè anyen? Bon, sa nou te ka di jèn yo, nou ka di yo pou yo toujou kreye mwayen paske.